bonjou, bonswa. Mwen ta swete nou pou nou byen nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Mwen rive bò kote nou jodi an, nou konnen fòk mwen toujou touche nou, paske nou fè travay la mache, e fòk nou oblije rive bò kote nou pou nou toujou lage yon ti medikaman pou nou. Si m pa lage medikaman sa a pou nou, alòske fòk mwen kapab fè pridan pou nou tou, fòk mwen ka siveye nou tou, ou konprann? Gen de bagay, tankòm si m tande l, fòk mwen oblije kantan konprann, fòk m kantan sipare l avèk nou, si l bon, si l pa bon, fòk mwen gentan konnen l pou m gentan sipare l avèk nou, oke? Paske n ap ban m bon sèvis, fòk mwen ba nou bon sèvis tou. Ebyen, pran pwokosyon avèk mas nou pral jwenn nan tan sa la. Paske rezon ki gen mas la nou pral jwenn nan, sa vle di ke nou pap, bon, imedyat nou te jwenn yon mouchwa, pito nou achte yon mouchwa e pou nou pran pwokosyon, paske mas sa nou pral jwenn nan, mas la li pa, sa vle di ke kòm yon bagay li pa twò bon, oke. Avèk menm mas sa tou, ou gen dwa enfekte. E m pa ta swete nou enfekte, paske si m pèdi nou, travay mwen pap janm bon. Konprann? Lè sa travay m ap fè a, li pa ka bon pou mwen. Paske se nou menm ki pou ban m, se nou menm ki pou fè kè m kontan, e mwen menm fòk m fè kè nou kontan tou. M pa konn si nou avè m mezanmi, sa vle di ke mwen pa gen pwoblèm avèk nou pou m pote yon meyè solisyon pou nou. Ebyen se menm jan an tou, fòk mwen pase bò kote nou, pran pwokosyon mezanmi, pran pwokosyon. E nou menm tou ki gentan jwenn mas la, si nou potko ou sal, si nou potko mete l nan bouch nou, pran l, dezenfekte l. Lè m di nou dezenfekte l la, nou konnen alkòl pa vann chè. Mezanmi pran pwokosyon, pran pwokosyon silvouplè. Mwen ta swete yon moun ki jwenn mesay la, sa vle di ke moun ki jwenn mesay la, li pa sipare l pou l fè e nasyonalite m yo jwenn, sa vle di ke pèp mwen yo k ap ban m sèvis lan, Lemond antye, kote gen Ayisyen ladan li, mwen ta swete pou videyo sa a kapab rive nan orèj yo, pou yo kapab pran pwokosyon. Wi, se reyèl, sa vle di ke dezenfekte silvouplè, fòk nou gen toujou. Wè mwen menm chak kote ou wè mwen vin nan lofisin mwen, sa vle di ke chak bagay w ap wè m ap manyen la, fòk mwen dezenfekte l avèk men mwen. Li met yon ti kras ou mete nan men w ou dezenfekte l. Ebyen, mas sa yo nou pral jwenn nan, dezenfekte l silvouplè. Silvouplè. Ok Sa vle di ke lè m di nou silvouplè paske mwen renmen nou mezanmi. E nou renmen m tou. Paske video m yo nou fè yo travay sa vle di ke fòk mwen renmen nou paske nou ban bon sèvis. Ebyen fòk mwen toujou la pou m ede nou nan de bagaj ki pa ale, ki pa touche domèn nan. Ebyen, mwen swete pou moman an jodi an, pou koulye a la, se menm jan mwen menm kote m ap viv nan Repiblik Dominiken an, mwen byen. Gras Bondye mwen pa pli mal mwen byen. Menm ke mwen pa gen lajan se vre, men mwen byen dèske mwen leve, mwen kouche, mwen dòmi, sa vle di ke mwen di Bondye mèsi. M ta swete tout moun an jeneral silvouplè mezanmi an gras m priye nou e ke Bondye beni nou se fè videyo a pou l mache. Rezon pou videyo a ap mache a, sa vle di ke mwen ta renmen pou tout moun tande dòz sa a m ap pote pou yo an. Sa vle di ke se yon pi gwo bagay. E, malè a moun ki jwenn videyo sa a, li kenbe l pou kont li. Sa vle di ke w ap resevwa yon chòk. Chòk sa w ap resevwa a, se Bondye k ap ba ou l, se pa mwen menm k ap ba ou l. M ta swete tout moun entènasyonal genyen yon Bib nan men l. Bib lan w ap gen nan men w lan, se menm jan Bib la ap ansenye w anpil de sòt de bagay e ou kapab chase demon, kè w p ap sote pou anyen. Lè m di nou kè nou p ap sote pou anyen an, sa vle di ke Bondye ap sove nou. Bondye ap geri nou. Sa vle di ke maladi, kwak ti maladi te ye a, kè nou p ap sote pou li. Paske n ap konnen nou gen Jezi, se sèl Jezi ki te mouri sou bwa di Kalvè pou te kapab ba nou lavi. Ebyen, jodi a mwen touche pwen sa avèk nou. Lage tout konfyans nou nan Senyè a. Lage tout konfyans nou nan Bondye ki nan syèl la. Pa adore wòch, pa adore yon pyebwa. Sèlman konnen w ap adore yon Jezi, yon Bondye, yon Jezi Kris ki te mouri sou bwa di Kalvè pou l te kapab ba nou lavi. Ebyen mezanmi silvouplè lage nou anba pouvwa Bondye lage nou silvouplè mezanmi priye fèm priye fèm e map ede nou priye tou paske lè mwen dòmi se pa dòmi m dòmi mwen kap di nou sa m pa dòmi nan nwit m pa gen tan sa vle di se map priye Bondye pou nou e pou Bondye kapab chanje nou pou Bondye kapab e fè yon mirak nan lavi nou. Maladi pap ka rantre sou nou, pa fè kè nou kase, sèlman nou konnen nap gen Bondye sèl Jezi de Nazarèt. Anben se sak fè mwen gen yon meyè konpliman jodi an fòk mwen ka di nou renmen Bondye mezanmi. Se menm jan chantè a di mwen renmen Bondye mwen renmen Bondye, sa vle di ke li fè anpil bagay pou nou. Mezanmi ke Bondye beni nou e Bondye ap pran tout fòs nou, tout sa nou genyen ki pa fè nan mezon nou ki mal, meyè konpliman. Ok. Ebyen, mwen gen yon ti meyè tonton. Nou pral wè yon ti tonton, misye pa si tèlman. Zanmi, w ap oblije retire bagay sa nan kou w paske ou pa ti kabrit. Paske se menm jan w pral ansenye moun yo nan yon ti pawòl Bondye. Mwen pa ta swete pou ta vin parèt konsa. Mwen gen yon frè kap vin salye nou mezanmi e m ta renmen frè sa kap vin salye nou an li pral ba nou yon pi gwo medikaman la pote pou nou ke Bondye beni nou frè m ak sè m yo rete avèk rete anba pouvwa Bondye Bondye va beni. Mezanmi mezanmi bonswa bonjou ak tout moun kap gade video sa. Ayy ok e m pa vle fè pleonasm. M pa renmen fè repetisyon, nou konnen nou deja se sou nivo diksyon. E m salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa anwo nan syèl la. Ok, e jan nou wè Francisco t ap te sot pale talè a la, se ti mesaj sa ke li te pote pou nou. Mwen m p ap tèlman rete, se m te vin fè yon ti pase pou m ta fè yon ti salye nou mezanmi. Kòman nou ye, kòman nou ye? E Yon gwo kout chapo ba, yon gwo remèsi paske travay ke nap fè a se yon travay inògrab paske m renmen sa anpil. Sa fè m plezi lè m di fanatik moute sou youtube tape Francisco Bodjay li moute epi l tape depi li ka abòne epi l ka like epi l kòmante anba video sa fè m anpil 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 plezi paske nou tande nou obeyi tou paske nou tou renmen Francisco Bodjay. E si ke nou renmen travay Francisco Bocha ap fè a, e si ke nou ta renmen wè plis travay toujou, pataje video yo, toujou like yo paske nou toujou fè sa, pataje yo ak fanmi nou, zanmi nou, tout peyi nèt, jis ede nou, nap ede w travay nap fè a yon lè ke ou pap pèdi sa. Pi mwen m pap Paske m tande corona sa deyò a ou konn sa m la tout moun oblije konsa e gon yon bagay yo mete nan kou nou paske isi nan tè repiblik dominikèn depi w pa gen sa depi w pa gen mouchwa depi w pa gen yon kach nen polis ap arete w yo y ap plè sou mete w nan prizon. Ok mezanmi, m pa pot anpil pawòl pou nou, se jis sa sèlman m te pote pou nou. Ok, si w renmen Sony Production, ale anba videyo a, al kòmante, di sa w panse de ti videyo sa. E si w renmen Francisco Bocha tou, ale anba videyo a, di sa w panse de videyo sa. E Francisco di konsa, l ap gen plis moun ki kòmante anba videyo a, y ap pale de li menm. E mwen menm tou, wè mwen menm, malgre misye pale plis pase m, mwen menm tou m aprann menm si m pa jwenn plis moun ke misye anba videyo sa k ap pale de Sony Production, ok. Kòman Sony Production bay bon travay. Ok fanatik. E m sipoze li salye nou tou, nou wè l tou, sa vle di ke nou tande ki tit lan li pote pou nou an. E m ta swete kenbe fèm, pa lage paske lè a kouri sou mwen, se pou m te kapab pote sa pou nou. Kenbe nan lapriyè mezanmi, pa lage, sonje nou gen yon Bondye n ap adore.